Medam, matmwazèl e mesye, nou diw bonjou oubyen bonswa, sa pral depan kilè wap gade videyo sa. Jodi a, nan lokazyon fèt drapo 18 me, nou pote yon nouvo videyo pou ou e nan videyo sa nou pral aprann ou dekouvri lakou kay Grann Gitann ki chita nan Akayè. Jiskavan nou pote videyo sa pou ou, nap mande w si w poko abòne, se fè l kounya, pa janm bliye pataje l e kòmante l pou n ka toujou rete ansanm. Mwen envite nou swiv videyo sa avèk anpil pasyon. Révolu Info. Grann Gitann, se li menm ki t ap sèvi avèk Desalin, paske nou te konnen l nan istwa. Nan istwa, paske li t ap sèvi a Desalin. Lè tout ke Desalin pral nan konba, pral Pòtoprens, li te toujou la avèk Desalin. Lè l bezwen tabak, yon bon tabak, li toujou la avè l. Grann Gitonn, nou konnen li la, nou konnen kay Grann Gitonn. Whatever prezidan ki eli pa le pèp, depi 18 me rive, fò l vin la. E l pa ka pa vini. Tankou ane dènyè, e mwa pase, nou deja konnen lè prezidan te premye ap antre Akayè, li pa t rive kay Grann Gitonn, nou te wè se sa k te pase. Machin nan te an pàn, se kase l kase tèt tounen, li vin kay Grann Gitonn. Men, senbolize, nou konnen 18 me a, prezidan te sipoze vini, paske nou konnen se la drapo a, se drapo, fò nou respekte drapo a. Kòman fè lè drapo, depi drapo a ap monte fò nou tout kanpe, drapo a ap desann fò moun nan si l t ap mache fò l kanpe. Bon, se prezidan an pa vini, nou konnen se yon koutim li ye, se lakay Grann Gitonn e ni e Akayè yo te koud drapo a, e Grann Gitonn li menm li te yon konba pou Desalin, lè Desalin ta pral mouri a li te gentan di l sa, Desalin pa t tande l t ale. Men Grann Gitonn, nou konnen ki vin, moun ki vin reprezante Grann Gitonn kounye a, nou konnen se Manbo Lòlòt. Manbo Lòlòt? Ya, Manbo Lòlòt, Manbo Lòlòt. Se li menm ki vin reprezante Grann Gitonn. Men gade, vizaj ou, m wè li make yon jwa pou 18 me a. Wi, li make yon jwa pou mwen paske se peyi m. Ou se moun la? Non, m pa moun la. M pa moun la, m se yon, m avèk yon Akayè, yon nèg Akayè, m se moun Pòtoprens. Natif natal. Natiralizasyon. Natiralize Akayè. Men, m pa janm bliye peyi m. Ya. Nou konnen sa, paske drapo a, nou konnen. Nan Ginen an, nan non tout Lafrik Ginen yo, lè zansèt yo. Taye l, li pa pantalon. Men gen pafwa, depi l taye, yon moun sifile l, li pantalon. Ebyen se yon reyèl plezi li pou mwen jodi a 18 me, fèt senbòl la. E ke pa gen anyen aktivite t fèt bò kote lakou Grann Gitonn, mwen Gitonn Kwake Malada, e Manbo Ginen, e Dyagozen Ginen. E sa k pou ta fèt yè swa 17 me, Koutim kay la, e 17 me, e 18 me. W al ka yon oungan. Oungan an, li sèvi desanm, le 20, 30, 6 janvye, fèt oungan an. Men fèt kay Grann Gitonn, se 17 me a 18 me. Koutim kay la, e 17 me a 18 me. Men yè swa, pa gen aktivite fèt, ni jodi a la tou, pa gen aktivite fèt. Sa vle di se mwen menm k ap bat tanbou a bouch mwen, m ap danse a bouch mwen. Men, Kisa ki koz èske se chak ane li konsa? Non, e pa chak ane konsa. Se sèl ane sa ou wè bagay yo konsa? Non, 2020, se afè de maladi kowona. Se yon emèjennsi li ye, paske se afè de maladi. Moun pa ka pale a moun, moun pa kole avèk moun. Konprann? Men, sa vle di ke 17 me a la, 18 me a la, m oblije, kòm koutim kay la, m ap chante, m ap chante a bouch mwen, m ap bat tanbou, m ap danse a bouch mwen. Paske koutim kay la, pi gwo fèt kay la, e 17 me a 18 me. Yè swa ta gen yon ayizan k ta chire, bouyon fèt, tanbou ap frape. Ok. Maten an la, depi a 8 è, 9 è, fò ta wè yon tanbou frape. Oblije la, m pa konn si nou te wè sa, oblije mwen k ap chante a de twa grenn medam, m ap danse avè l. E m di ayibobo nan non Ginen an, nan tout lèzansèt yo. Ok, mèsi. Manbo Lòlòt, m ta renmen w fè yon ti pale m de Grann Gitòn. Kisa Grann Gitòn te ye pou peyi a? Bon, Grann Gitòn se yon manbo l te ye. Se yon Afrikèn ki soti an Afrik. Li pa t yon Ayisyèn. Li pa t yon Ayisyèn li te ye. Se yon manbo l te ye. Manbo a, se lè ke lè esklav yo, lè bato a, te pran esklav yo. Men te gen yon frè l ki te rele Achade. Achade a, men se yon gangan menm jan avèk Grann Gitòn, li te frè a. Lè bato a lage l Bodmè Mewòt, Bodmè Mewòt, Bodmè Mewòt bò Bouchi a, bato a lage granmoun nan la. Granmoun nan pran Salin Bodmè a, li pase nan koridò Malanpye, yon fwa nou tande yon bann ki rele Lamepriz, nan koridò bann nan, li pase vin echwe sou pon an la, anba yon pye figye. Pandan l chita, ou konn lè yon moun vin antre nan yon peyi, ou pa moun peyi a, ou etranj. Bon, si pou moute, si pou desann. Jean Jacques Dessalines sot machann Dessalines sou cheval li. Epi l kanpe bò kote granmoun nan chita anba figye a. Lè l kanpe cheval la, epi li salye granmoun nan, li pale ak granmoun nan. Granmoun nan mande l ba l yon priz tabak. Men lontan, pa t gen poban, se tabatchè yo rele l e kòn bèf la. A kòn bèf la te fè e bon poban an. Li ba l poban an. Li ba l priz tabak la epi aprè l di l konsa, li voye poban an ba l, li fè l kado. Epi l di Jean Jacques Dessalines, mwen wè w pral nan batay la. Nan fè li pral nan kanpay li. Li di m ap ede w. Granmoun nan di, Dessalines di granmoun nan, èske se pou poban an m ba ou a k fè w di ke sa? Li di non mwen wè ke gon bagay aktivite w pral mennen. Li vrèman vre, li te ede Desalin nan konba. Ebyen, drapo Desalin nan, la l te, bò la, la l te taye. Men, madanm, m wè nan mitan drapo a gen ti koulè blan. Ou ka esplike ti koulè blan sa? Bon, drapo a e ble wouj li te ye. Drapo a e ble wouj li te ye. Se granmoun nan, se li te taye drapo a. Alò m pa konn si se ak jilèt sa li te ye. Paske m pa ka di anyen de li menm ki te taye l. Epi moman tou, ou konnen lontan, lè moun an pwovens, lè dat chalè, ka vin flonte ansanm avèk granmoun nan tou. Fin taye l, konsa Jean Jacques Dessalines sot manman Dessalines epi l antre paske li te rele granmoun nan marenn Jacques Dessalines. Lè l parèt epi li wè Catherine Flon chita ansanm ak Grann Gitòn, li di Catherine Flon l ap koud drapo a. Drapo a e la l te kreye, la l koud anba yon pye figye. Figye a te vin tonbe, li te tonbe. Bò ti pye lim nan, e la figye a te ye. E la drapo a te taye. Catherine Flon koud li la. Gason vanyan yo, woy, nèg nago gaga, nèg ginen yo, oh, oh. Kilès ka ede m chante? Kilès ka ede m sakle? Kilès ka ede m plante? Ki va ede mwen rekòlte? Frè m yo ale Simbi lan dlo, frè m yo ale Ginen lan bwa. Mwen envite nou swiv plizyè lòt pèsonalite ki t ap fè reyaksyon e yon gwoup jèn ki la pou pwomosyon de la kilti ayisyèn. Ya, yo rele m Pierre Chesnel Louisor, mwen soti Monreyèl. Youn nan objektif ke m te genyen, se te pou m pase 18 me isi. Paske zòn sa ke nou ye a, se Mewòt li rele, nan Akayè. Lakou an, kòm manbo a sot di nou an, se lakou Grann Gitonn. La a se yon lye istorik. Premye chèf deta ki te vin isi an, se te le Conseil National de Gouvernement ki te gen alatèt li Henri Namphy. Lè sa a, se mwen ki te prezante yon diskou de bienvenue pou yo. E m vle voye mesaj sa a bay moun k ap koute videyo sa a. Isi an, se yon kote ki gen yon grann enpòtans, non sèlman nan istwa Dayiti, men pou lemonn antye. Poukisa? Paske se la drapo a te fèt. E drapo a, nou konn kisa l te bouje. Vètyè, 1804. Ok? 1803, 1804. Sa vle di ke Ayiti se yon peyi ki te ede anpil lòt peyi pran endepandans yo. E yon lye konsa, m pa konsevwa ke pou n ap pase yon 18 me nan yon sitiyasyon konsa. E m ap mande m èske nou gen responsab nan peyi sa? E moun ki fè laprès, nou gen la, nou la pou n veyikile yon seri de bòn zide. La, se yon kote mwen menm avèk yon kouzen m malerezman ki mouri lane dènyè, nou te gen pwojè pou n fè yon mize dè paviyon. Mize dè paviyon an se yon mize ki t ap genyen drapo Ayiti a plante nan mitan epi antoure de tout drapo peyi ke nou te ede pran endepandans yo. E si n ap pran peyi ke nou te ede pran endepandans yo, Etazini ap ladan l tou. Ok? M pa bezwen pale w de Ekwatè, peyi Amerik di Sid yo. Ok? Etazini t ap ladan l tou. Donk, sa se yon ide ke m vin avèk li, m wè gen pe de moun ki vle adere avè l, e m panse ke se yon bagay ki trè enpòtan pou nou ta fè. Lakou Grann Gitonn, mesye, mwen remèsye nou lefèt ke nou vin la. E sa pwouve ke n ap fè yon travay de près seryez. Ok? N ap vin la ankò. M ta swete fè yon dokimantè avèk nou sou sa yo rele istorisite Mewòt, istorisite Akayè e sa k rele drapo ayisyen an. Paske m wè gen yon bann moun ki pa konn sa k rele drapo a. Ok? Donk se sa m te vle di jodi a. E yon kesyon, yon kesyon, yon kesyon. Pou Mize dè Paviyon, paske sa retni atansyon nou. Wi. Èske se yon pwojè ki tonbe oubyen se yon pwojè ki toujou a Oh, se yon pwojè a lon tèm, paske toutan l pa reyalize m p ap kanpe. Mize dè Paviyon an, bon, pou moun ki pa konprann mo paviyon an, paviyon se drapo l vle di. Sètadi, olye n di mize dè drapo, nou di mize dè paviyon. Sètadi, m ap reprann ide a ankò. Imaj ki nan tèt mwen, se plante drapo ayisyen an byen wo, epi ki antoure de tout drapo peyi ke nou te ede pran endepandans. De nos valeurs. E se poutèt sa, anndan Univ Ayiti, nou pa pè, piske nou konnen gen anpil bagay ki ta sipoze fè nou pè pou nou pale de Ayiti. Mwen menm, mwen voye mesaj sa ba tout moun atravè lemonn. E pitit nasyon sa ki kèlkeswa kote yo sou latè, fè pwomosyon nan bon sans lan pou nou kapab devlope peyi nou nan diyite ak respè e ak souverènte. Kòman nou dekouvri kay Lakou Gitonn kòm jodi 18 me a nou te vizite a? Grann Gitonn se youn nan lakou ke nou te reve dekouvri, nou vin dekouvri l avèk etonman. Poukisa etonman? Se paske se premye fwa mwen menm, Wedson Alix, antan kowòdinatè jeneral Univ Haiti, m vin dekouvri l avèk yon santiman de fyète. Kè m ap palpite de jwa, m pa t ka tann pou m vin dekouvri kalite manman sa a ki te ba nou kalite zansèt nou yo sa yo, espesyalman Jean Jacques Dessalines. Se avèk santiman fyète, e menm santiman fyète sa a m vle voye l bay tout moun ki pa t gen chans vin la a pou yo konprann ke yo gon sous, yo gon rasin, yo gon grenn, yo gon manman, se Grann Gitonn. Dakò, mèsi.